Edikasyon. Pèp ayisyen, le peuple noir. Nagonaya pral pale avè nou. Lèzetazini Damerik, ki ke nou konnen se yon etik grand pwisans mondyal. Mwen konnen gen anpil moun ki gen lanmou pou Etazini pa rapò gen moun ki te nan mizè an Ayiti, yon mizè terib, yon grangou total ki pèmèt ke moun sa lè rive Etazini, Lèzetazini se Bondye pou yo. Epi gen anpil nan yo tou se pa fot de ledikasyon, pa fot de fòmasyon ki fè yo konnen Etazini se Bondye li ye pou yo. Men si yo te konprann tèt yo, yo ta wè nan ki doulè, nan ki penib, nan ki sitiyasyon difisil ke Ameriken mete nwa lakay li. Ann al fè lojik avèk anpil kapasite entèlektyèl. E jodi a nou pa pran yon nèg ki t ap jwe anba live la la non, youn p ap la. Se konesans, se syans, se istwa. Yo pa konn li, epi yo tout ougan. Yo tout ougan, tout mason, tout mason. Yo konn li, yo pa konn reflechi. Yo konn li, yo pa konn reflechi. Vwazinè, yo konn li, yo pa konn reflechi. Yo pa konn reflechi. Epi non, ou konnen yo konn li, yo ka memorize. Sa k fè mal wi. Lè moun rele yo di m ap ban nou pwen, m ap ban nou bòlèt. M ap ban nou mouchwa, m ap ban nou gad. Sèl sa menm nèg yo fè mèt la. Enben, kite moun ki ka pale pale, ti mesye fon silans. Ann avanse. Èske nou konnen, èske nou konnen, Lèzetazini Damerik ki endepandan an 1776? Lè Etazini pral pran endepandans li, mwen menm kòm dabitid ke mwen di Etazini pa endepandan an 1776, paske lè w pale de endepandans, endepandans lan chita sou 3 pilye, fòk gen libète, donk fòk tout moun lib pou nou endepandan, si m pa lib, m pa ka di m endepandan. Donk Lèzetazini pran yon endepandans avèk lè nwa kòm esklav, pran endepandans avèk lè nwa kòm esklav, m pa ka pale de endepandans. Pou m pale de endepandans, fò m pale de legalite. Donk, fò tout moun egal nan sosyete a. Donk, Etazini pran endepandans san egalite de nwa e de blan, m pa ka pale de endepandans. Bon, fratènite menm, mwen p ap pale de sa. M plis rele sa Etazini te fè an 1776 la, m plis renmen rele l ke Etazini jwenn yon endepandans ekonomik kont Langletè, paske alepòk li te sou titèl Langletè, se te koloni Angletè li te ye, enben gwoup de kolon ki te sou teritwa e ke Etazini ye jodi a, yo mete ponyèt, yo itilize nwa yo, yo itilize Lafrans ki te alye yo alepòk ki t ap goumen kont Angletè, pou yo mennen yon konba kont Anglè yo, pou yo ka pran endepandans ekonomik yo. Men se pa peyi a ki te endepandan. Fò nèg yo pa jwe a mo yo. Gen moun k al lekòl, gen moun ki fòme, ki sou teritwa peyi Dayiti a la. Enben ou konnen sa k fè Etazini pa gen ofisyèlman selon nèg ki konn li, nèg k al lekòl, yo pa rekonèt Etazini kòm yon peyi ki endepandan an 1776, paske yo pete kòken nan jwèt la. Lèzetazini pral fè kòken nan jwèt la. Ki kòken l fè? Ou wè 2 dola ameriken an, se kòb ki pi pwisan Ozetazini. Li pi pwisan menm ke yon 100 dola. 2 dola ameriken an pi pwisan menm ke yon 100 dola. Ou wè 2 dola ameriken an, li moute sou yon dimansyon masonik, e se li menm ki konstwi, se li menm ki pivo ekonomi richès amerikèn nan. Poukisa? Lè w al nan 2 dola ameriken an, al gade byen pou w wè. Tout ewo yo ki te siyen endepandans lan, ki te nan kongrè a, tout ewo yo anndan 2 dola a. Yo nan yon tab wonn. Men degre mistik la. Yo fè yon tab wonn, epi tout reyini, yo fè kongrè a. Epi se pòtrè sa k sou 2 dola ameriken an. Tout 2 dola yo prèske fin antre aktyèlman la Ozetazini. Menm si w wè gen kèk ki deyò, gen yon tan k pral rive, y ap antre tout nèt. Yo p ap kite w ankò. Paske yo p ap kite w, yo kite w menm kòm pwofàn jwenn li pou fè degre mistik. E yo oblije antre l tou paske gen yon istwa kache jodi a ki genyen nan 2 dola ameriken an. Si w gen yon 2 dola la, fè yon kout je pou mwen souple. Oubyen si w pa genyen l, al download li sou Google. W ap wè gen yon nèg nwa k ap, se li menm k ap mennen kongrè a. Ou wè, se yon nèg nwa ki konstwi plan an. Sa di, le plan des États-Unis, le système politique des États-Unis, le système économique ke Etazini ap mennen mond lan jodi a, se yon nèg nwè ki te chita, ki te reflechi l, epi te pataje l avè yo. Li rele John Hanson. Enben, John Hanson se te yon nwa. Enben, si John Hanson se yon nwa, li redije kongrè a. Li di men kòman Etazini pral egziste. Ou panse John Hanson, antanke nwa, t ap kite esklavaj pou nwa? Li t ap dakò pou nèg yo di l pa egal avè l? Mwen menm ki redije, mwen menm ki konstwi yon peyi, avèk ideyoloji nou, ansanm se vre, men se mwen ki mete tout atè, mwen fè l fè yon sèl, m fè l fè yon blòk, epi nou fè yon kongrè pou nou ini peyi a, m pral dakò ras mwen an ap tout mwen menm esklav ou? M p ap janm ekri sa. Men sa nèg yo fè. Nèg yo elimine John Hanson nan istwa amerikèn nan. Yo pa pale de li. Yo pa esplike kiyès li te ye. E gen pafwa menm yo blanchize l. Sa di yo fè l vin parèt tankou se yon blan. John Hanson se te yon blan. Men pa vre. John Hanson se te yon nwa ke nèg yo elimine paske nèg yo pa t dakò ak konsèp John Hanson nan. Konsèp John Hanson nan se pou te libere nwa. Ki nan ki bagay libere nwa sa? Nèg yo di ki bagay sa? Libere nwa? Si m al libere nwa, kiyès k ap travay pou nou sou chan yo? Kòman nwa fè egal avè nou, moun koulè sa yo, pou yo egal avè nou? Kisa sa vle di? Epi nèg yo elimine John Hanson. Epi lesklavaj la toujou rete Ozetazini. Men ki moun ki nan esklavaj la? Lè nwa. Se nou k ap travay sou chan yo, se nou k ap travay nan endistri yo, se nou k ap travay tout kote. Vin genyen kounye a la, yon jèn gason ki pral rele Abraham Lincoln, yon blan, ki fè pami de moun fanmi amerikèn yo, bon blan. Abraham Lincoln pral konprann konsèp la yon lòt fason. Li pa wè nesesite pou n ap grandi nan yon sistèm ekonomik kote moun ap travay fòse, moun ap travay tankou bèt, moun tounen esklav. Abraham Lincoln pral kòmanse sipòte lè nwa. Misye pral etidye dwa. Lè misye pral fè dwa, misye pral, kounye a, tout nwa Ozetazini ki gen yon plent pou l pote oubyen ki gen yon jijman l pral fè, ou wè tout nwa kòmanse ap chache Abraham Lincoln pou pote dosye ba li. E Abraham Lincoln pral vin anndan sistèm jidisyè la. Donk li pral vin sipòte lè nwa. Donk Abraham Lincoln pral vin popilè. Li pral vin prezidan de la repiblik. Lè l prezidan de la repiblik, nèg yo te elimine John Hanson kòm yon nwa. Abraham Lincoln pa nwa, men l pral di kòman fè pou Etazini egziste, pou n toujou kenbe nwa yo nan esklavaj. Li pral deside bay libète dè nwa Ozetazini. Blan tèlman rasis, mwen sa m ap di a m vle pou nwa yo konprann li. Blan tèlman rasis, malgre se fanmi yo, se pitit yo ki pran desizyon an, pou sa, poutèt desizyon sa Abraham Lincoln pran, nèg yo fiziye l mèt la. Yo fiziye l epi yo bani l mistikman. M pral montre nou kòman yo bani misye mistikman. Sa nèg yo fè. Al gade sou tout dola, sou sa, sou kòb ki fèt an fòm ado, an fòm degouden lontan yo. Ki tou, ki pa, ki fè pa nan fòm gri ki atire sou blan an. W ap wè tout kòb prezidan, ansyen prezidan ki nan sistèm nan, ki travay byen pou sistèm nan, nan enterè nèg yo, tout nèg yo gade a lès. Au lever du soleil. Tout tonton gade yo gade a lès. Nèg yo fon kòb pou Abraham Lincoln, yo di Abraham Lincoln pa ras yo. Sa k fè yo konsidere Abraham Lincoln pa ras yo? Paske selon yo menm, Abraham Lincoln trayi yo. Yo fout Abraham Lincoln sou yon kòb aliminyòm, epi yo fè l gade a lwès. Sa di Abraham Lincoln pa gade menm kote avè w, Abraham Lincoln t al gade moun nwè pou l te libere moun nwè. Epi yo tiye Abraham Lincoln. Yo voye nanm ni andeyò de la reyalite amerikèn, sa vle di kote yo wè yo met fas li a, li p ap janm ka retounen reyenkane ankò paske li pa fèt a lès, ki se au lever du soleil. Nèg yo voye Abraham Lincoln pou pa janm retounen kòm nanm sou latè. Yo bani nanm misye. Lè yo fin fè sa kounye a la, toujou gen la liberté des noirs, yo pa ka kraze sa, sa te siyen, te siyen nèt. Nou ap goumen, nou ap goumen pou reziste. Ou sonje, gen nwa pou l te chante, se koulè l pou l chanje, gen nwa pou l te parèt nan inivèsite, fò se koulè l pou l te chanje, paske blan p ap dakò, li chita menm kote avè l, paske pa t gen egalite Ozetazini. Pral gen Robert Kennedy, yon prezidan ameriken, yon blan ankò souple. Ki pral vin prezidan, sou enfliyans Martin Luther ki t ap mennen yon mouvman dè nwa Ozetazini, Martin Luther pral mennen plis de 300 000 nwa devan la Mezon Blanch pou mande legalite dè nwa e dè blan. Nan yon konpwomi ki pral jwenn ant Martin Luther e prezidan Kennedy pou yo bay nwa yo egalite avèk blan yo, lè konpwomi sa a fin deyò, l fin siyen epi l akòde, nèg yo fizye Martin Luther, yo fizye Kennedy. Tout nèg ki te jwenn konpwomi yo mouri. Blan yo toujou. Tout lè sa se kòken k ap fèt. Paske yo pa dakò pou nwa janm egal avè yo. Depi menm si se yon blan k pran desizyon an, l ap mouri. Si se yon nwa k revòlte kont sa, l ap mouri. Nou pral konprann jwèt la? Lè nèg yo gade, libète a bay, egalite a bay. Fwat pou yo, sa vle di yo wè ke yo pa ka bare nwa al nan inivèsite ankò, yo pa ka bare nwa yo chante ankò, yo pa ka bare nwa yo fè anyen. Donk, nèg yo vin di, a bon, definitivman, fò n chache yon lòt mwayen pou n elimine nwa yo. Nou pral nan yon sistèm politik, nou pral enfliyanse anndan yo. 1, fò nou kreye yon sistèm pou nou enpeche yo endepandan ekonomikman. Fò n pa kite yo gen bank. Fò n pa kite yo gen gwo otèl, fò n pa kite yo gen gwo restoran, fò n gen yon ansanm de limit, fò n pa kite moun sa yo pran, moun nwa yo pran. Si n kite yo pran, l p ap bon pou nou. E nan mitan yo, fò n al simaye lazizani. Yo pa abitye a gwo lajan, nou pral antre dwòg nan katye popilè yo. Nou pral abitye jenès la a dwòg, epi depi gen dwòg fòk gen zam. E se konsa nèg yo pral polye tout kote nwa yo ye, bay dwòg, bay zam. Depi ala nèg, jèn gason, jèn fanm vin ap pran dwòg, kòripsyon, imoralite, e abominasyon vin ap fèt anndan geto yo. Jèn yo vin ap fè tout bagay. Len ap tiye lòt, len ap elimine lòt. Pral vin gen yon jèn gason ki rele Tupac, ki pral wè reyalite a li menm kòm nwa, ki anndan geto a tou, ki wè sa blan ap fè. Blan ap dejwe klas nwa la. Epi blan yo tou kreye yon sistèm kote ke nwa yo pa ka viv ansanm, nwa yo pa ka antann yo, nwa pa ka jwenn yon inyon, fanm nwa pa ka viv avèk nèg nwè. Epi lè blan yo fè sa, sa yo fè? Tupac vin wè sa, Tupac di l pa ka kite bagay la frennen konsa, bagay la pwale konsa. Tupac di bon, ba l vin, paske alepòk menm si w tande nwa te egal a blan, se pa tout nwa ki te gen aksè pou al nan radyo, se pa tout nwa ki te gen aksè pou al nan televizyon al pote yon plent. Tupac pral itilize mikwo l, li pral itilize hip hop ameriken pou l kapab chante fristrasyon l, pou l kapab chante ki mizè, ki sa nèg yo vle fè klas nwa la Ozetazini. Lè Tupac kòmanse chante, e Tupac menm te gen menm ide politik pou l di bon nou menm nwa yo, fò n nan politik, fò nou chanje e sistèm nan, fò n goumen pou n moun. Tupac pral vin devwale yon pakèt enfòmasyon, li pral kòmanse lonmen non atis ki al siyen nan Illuminati a blan yo pou elimine pèp nwa a. Ebyen kisa nèg yo fè? Nèg yo asasine Tupac epi yo mete dosye a sou do Biggie ki se zanmi Tupac. Yo pa tap janm kite Tupac viv paske Tupac vin ouvri zye moun pou fè moun wè ke son konplo. E Tupac te menm mande la jenès amerikèn la, black ameriken, si yap chante, se pou yo chante, pou yo itilize hip hop la, rap la fèt pou n chante reyalite vi nou. Rap la fèt pou n chante sa nap pase, mizè nap pase. Rap la fèt pou n chante fristrasyon nou. E sa wi, e Tupac di. Men kisa nèg yo fè? Nèg yo tiye Tupac. Epi yo pral envesti nan 50 Cent. Yo pral envesti nan pakèt rapè ameriken ki pral kòmanse ap vann ti bagay, chante kòripsyon, chante fè bagay imoralite, chante pou rad, chante pou tenis, chante gwo lajan, e pran tèt jèn nan menm, fè l antre nan kokayin nan, len ap tire sou lòt, sa pran 3 bal, sa pran 15 bal, kounye a vin jwenn yon enfliyans anndan geto a ki ale vè la kòripsyon, vè limoralite de la jenès. Epi nèg yo elimine klas nwa Ozetazini. Nèg yo touye Tupac. Nèg yo detwi jenès la. Lè nèg yo fin fè sa, nèg yo pral wè pou yo fè nwa parèt lèd. Paske pou yo menm nwa pa dwe genyen yo. Donk nwa jwenn chans Abraham Lincoln ba l libète, li jwenn chans Kennedy ba li egalite, enben nou menm ann fini avè yo. Ann ba yo dwòg, ann ba yo alkòl, ann ba yo plezi, ann nou dejwe yo, ann elimine yo nan nanm. Epi se konsa nèg yo pral wè fòm mizik, moun k ap reprezante jenès la kounye a la, ou wè majorite nan yo se black. Majorite atis ameriken k ap vin vann imoralite, kòripsyon an, k ap vin vann rad tout, kounye a ou wè tout nèg yo, tout fanm yo toutouni. Ou wè Nicki Minaj, Rihanna, bay chawony nèt, Rihanna menm chante pou demon, pou inisyasyon l nan Illuminati. Se rèk nwa yo fè ap chante pou moun nwè ki viv Etazini yo, moun nwè ki nan mond lan ka genyen moun sa yo kòm modèl. Yo itilize tout atis yo, nwa yo, black yo, e nou konnen ki pwoblèm Tupac te gen ak Snoop Dogg pou bagay sa a, pou yo mete yo nan Illuminati epi vin chante pou yo, vin chante pou yo kapab ranmase nanm pou yo. Jodi a, konplo sa ki òganize kont nou an, moun nwè, fò n konprann li ke blan pap janm vle wè nou. E, gen anpil nèg isit pè, paske yo tande m di m pral lage non tout nèg ki nan Illuminati, ki se atis k ap siyen pou vin detwi jenès la pi mal ke jan n ap detwi l la. Mwen gen nèg ki kòmanse ap fè entèvyou, gen nèg ki kòmanse ap pale, ki pran TikTok k ap pale, k ap joure nèg k ap pale mistik mal. Kòmanse plen, paske gen gwo dosye k pral tonbe nan peyi a, mesye. E m ap bay dat inisyasyon, gen moun ki te di Nago m resi pa kwè w, kote w ap jwenn dat yo? Rete kwè m, rete la. M gen pou m kraze peyi a bagay sa. Plat! Nèg yo itilize e moun sa yo atravè Illuminati pou chante, pou detwi lajenès. Nèg yo detwi nou. Dènye kou nèg yo pral fè, Nèg yo di fò n kite yon pèn pou nwa. Menm devan lanati, menm devan lèzespri pou nwa toujou parèt lèd. Nèg yo fè on nwa prezidan Etazini, fè tout moun rele anmwe. Raple Obama lè l ap prete sèman, li mande kot Biggie, kot Tupac, poukisa l te mande sa? Paske li te konnen rèv pou on nwa vin prezidan Etazini, se Tupac ki te genyen l. Al gad diskou Obama a. E m gon video m lage sou paj la. Nou ka al gade l apre. Sou Tupac. W ap wè kote lè Barack Obama moute, li di kote Biggie, kot Tupac. Paske l te konnen se pa t li menm ki t ap vin prezidan. Li nonmen non nèg yo jis pou l iwonize yo. Se li ki vin prezidan kòm nwa jodi a. Men poukisa? Kèlè la, ki vrè reyèl misyon Obama? Vrè reyèl misyon Obama, pèp ayisyen, se te vin legalize omoseksyèl. Blan pa t vle fè l. Raple nou, lwa omoseksyalite pou masisi, madivin marye Ozetazini e adopte a, li te gentan pase nan paleman ameriken, kongrè ameriken. Yo vote l, yo bay Bush li. Lè Bush gade l, Bush di papa l te prezidan, li gen frè l ki senatè, pitit li a espere prezidan. Se pa li k ap siyen yon lwa konsa, se pa li k ap pibliye yon lwa konsa. Bush fout lwa nan tiwa. Epi yo vin fò on nwa prezidan pou nwa vin legalize abominasyon, omoseksyalite, transjan, adopsyon timoun, 2 gason ap leve on timoun, 2 fi ap leve on timoun. Yo fè on nwa fè krim sa a. Men malerezman Obama pa nwa. Paske nwa la, se nan ideyoloji li ye. Nwa la pa nan koulè. E sa fè mwen di nou pa fè lit milat avèk nwa. Obama son kriminèl, son blan. Son blan nan lespri. Son blan nan ideyoloji l. On po nwa maske blan. On po nwa maske blan. Kòm dizè Frantz Fanon. Frantz Fanon. Enben pèp ayisyen, konprann reyalite a. Lajenès ayisyèn, e m panse, jodi a, gon bagay ki trè enpòtan pou m pale avè nou anvan m ale. Christophe batay.